mwen gen ansanm avèk mari m ki se Wilkens Vil e Wilda Estimal. Yeah. Sa nou pral pale maten an ki se kòman nou te rankontre. Rankont nou se yon bagay ki te ekstraòdinè. Bon, m panse ke Wilkens ka vini, li eksplike kòman nou te rankontre epi mwen menm mwen gen pou m fè swit la. Donk, relasyon mwen avèk Wilda Estiman Pierre se yon bagay, tankou l te di, ki ekstraòdinè, ki ekstrèmeman yon bagay ki difisil. Donk, nou te rankontre via avèk, nou te rankontre nan lari. Pandan ke li menm li sot achte yon padap pou l rantre lakay li, mwen menm, mwen ap kite lakay pa m, mwen ta prale leswa kay yon sè m avèk yon kouzen. Epi, lè mwen rive nan Gran Riko a, mwen wè l, men mwen renmen fi ki penyen je l. Men san kache w, lè m wè fi sa a, m te vrèman santi m yon jan vibre piske lè m wè l, se te franchman yon bèl bèl fanm. Epi mwen wè l, m di kouzen m nan, Yow! Sa yon bèl fanm menn. Misye di m, Oh, li bèl vre wi menn. M di misye, sa k pase? Li di mwen, m ap pale ak fi sa a kanmenm. Misye di, Enben oke menn. Men, te gen yon ti diskisyon antre nou, paske misye te vle li menm se li pou te rive sou fi a. Mwen, mwen di misye non, mwen pou rive sou fi a. Epi, lè m wè fi a, mwen di l, m pale avè l, mwen felisite l, epi mwen di l, èske l ka ban m 2 segond? Li di m, li poko vle. Li fè yon ti avanse, epi mwen, mwen pèsiste, epi mwen fè yon ti moute touswit m al jwenn li. Vrèman vre, li kanpe, epi lè m wè l, mwen salye l, mwen di l mwen se Kenny, li di m li se Wilda, epi li mande m mwen mèt ba l nimewo m, li pa vle ban m nimewo pa l. Men nan tèt pa m, mwen gentan konnen depi m fin bay moun nan nimewo m, se si ke moun nan p ap rele m, paske si moun nan pa enterese, li p ap rele m. Vwalaske, li pa janm rele m vre. L ale, li pa janm rele m, zye m pa janm tonbe sou li. Zye pa l pa janm tonbe sou mwen. Men kòman relasyon an te kòmanse? Kounye a la a, se kòman nou te fini pale alafen.